Etazini a Ayiti, m di w mwen chaje bagay sou telefòn mwen. Ou pa gen dwa pa kile yon grenn moun pou ap di yon sèl moun ou te fè byen, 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 byen. E nèg yo menm ki rele m yo, nèg yo ki, m gen moun ki, m gen nèg ki konn nan tout bagay lakay ou wi. Èske w konprann? M gen moun ki de 2017 men jan w te ye, aprè sa ou rete tèl. M gen moun ki di w ke se, ki di m ke se dwòg w ap pase, ou te konn kote zanmi an te kite dwòg yo epi w pran yo vin pase yo kounya. Plen bagay a goch a dwat. M di w ke m pral frèt yon bagay pou ou. M pral jere w poutèt sa w ap fè strès, w ap fè yon pakèt bagay, w ap pale de yon sèl grenn moun, yon moun, moun. Bon, m pa ka kontwole konbyen bagay ki sou telefòn mwen an la. Pa fè m sa, m pa renmen lè w fè sa tou. Medam, mesye, an afè pa dòmi di. Tout tan m ap di nou sa. M souvan di nou, depi ou menm, ou nan vòlò, ou nan asosyasyon dè malfetè, ou nan fè moun mal, ou nan eskwokri, ou pa ka ap dòmi di. Nou wè ki sa k rive John Colin Morvan, pa vre? Nou wè John Colin Morvan, yon nèg ki souvan ap denonse moun ki nan dwòg, ki nan, ebyen, vann zam nan peyi Dayiti. Nou wè ki sa k rive l? Èske n tande byen ki sa k rive John Colin Morvan? Sa vle di, yon ekip nèg sou rezo sosyal yo monte yon gwoup, yon asosyasyon pou yo kapab, ebyen, fè moun mache. Depi yo konnen ou nan vòlò, ebyen, yo monte yon gwoup pou yo di w, a, nou gen tèl dosye sou ou wi, si w pa negosye, men ki sa k ka rive w. Sa vle di, mwen vin rann mwen kont. M ap di bonjou e bonswa pèp ayisyen. Se frè nou, konpatriyòt nou, Jean Delly. Pèp ayisyen, mwen te toujou di nou ouvè je nou. Ouvè je nou avèk machann mikwo. Ouvè je nou avèk moun k ap di y ap bay Ayiti yon kout men. Mwen te toujou vize, m te di, Theriel Thelus, Morvan, Busta, Jimmy, Info Bertho, Lynn, tout ti vakabon, ti vakabòn nou tande k ap radote tout lasent jounen, ki pa janm di pèp ayisyen leve kanpe, chavire sistèm nan, m te di nou nèg sa yo, fanm sa yo, se mafya, se rezo sosyo a yo pran pou yo kidnape, pou yo vòlè, m te di nou sa. Jodi a bagay yo kòmanse parèt klè. Nèg sa yo, lè w tande yo konnen yon moun lan yon bagay ki mal lan peyi a, ou tande y ap site yo, se paske nèg yo pako pase yon ti bagay lan pla men yo, nèg yo pako ba yo yon ti kòb. Si Izo, Ti Lapli, Krisla, Babèkyou, Lamò 100 jou, Vitelòm, te konn bay Morvan kòb, te konn bay Theriel Thelus kòb, djòl nèg sa yo t ap gentan fèmen deja, yo pa t ap pale. Jodi a, moun nou pa tande nèg sa yo site non yo, se paske nèg sa yo gentan pase bagay lan men yo. Nèg sa yo se yon rezo yo pran, yo fè kidnapin yo al yon lòt jan. Lè ti bandi ak sapat yo pran yon moun, yo kidnape l, yo rele yon fanmi, yo di vin pran moun sa, men lajan pou pote. Se menm jan sa nèg sa yo ki sou rezo sosyo yo, se menm konpòtman sa yo fè. Yo menm, yo kidnape w ak kout plim, yo rele w la, yo di a, m gon dosye sou do w la, voye lajan. Si w pa voye lajan m ap denonse w. Se sa Morvan, Theriel, nèg sa yo ap fè sou rezo sosyo a. Mwen te toujou di nou, nèg sa yo p ap bay Ayiti kout men vre. Si nèg sa yo ta bay Ayiti kout men, yo t ap fè prèske menm jan Mesye Gregory fè a. Pastè Gregory kanpe, li fè yon sèl ti pale, li fè tout pèp la leve kanpe. E si Pastè Gregory te di pou pèp ayisyen leve kanpe chavire sistèm nan, se sa l vle di nou. Li menm kòm se labib l ap pwone, li pa vle di l, men si n konprann n ap konprann. Ebyen, mwen vle pou vakabon sa yo, pou yo sispann fè milyon sou mizè pèp la. Mwen vle pou Theriel Thelus, Morvan, Info Bertho, Lynn, Jimmy, m vle pou tout vakabon sa yo kòmanse di pèp la leve kanpe, chavire sistèm nan, mache pran bandi ak kravat ki kenbe pye yo sou kou pèp sa. Se sèl konsa n ap wè nèg sa ap ba yo kout men. Toutotan nèg sa yo sou radyo w tande y ap denonse, se paske moun y ap denonse yo pako ba yo kòb. Kou moun ki ba y ap denonse yo ba yo kòb, yo p ap pale de yo ankò. Se te frè nou Jean Delly branche a Pennsylvania, mèsi anpil.